m gen de djaz nan HMI lan ke m renmen anpil. M renmen tout djaz yo, anpil nan yo, m renmen pi fò. Mizisyen yo, sitou chantè yo, m renmen tout sa k ap fè bon bagay yo. But gen de maestro. On moun si w panse w ap vin sou mwen, ou ta menm ap pale yo mal, oubyen ou ta menm mal kanpe brother, pa vini. Paske sa yo djaz mwen, m gade yo anpil, sitou ti tan sa m fè lan. Biznis lan? M off stage lan, yes. Se kiyès yo ye? M gen Klass, m gen T-Vice. Ou vle pa gen. Wè structure nèg sa yo, structure nèg sa yo, I don't know, m pa konn sa m ta bay, tankou kenenpòt lè mwen Wheezy, m ap kanpe sa m ap kanpe a, oubyen m ap nan djaz ke m ap ye a, m ap gen djaz ke pou m genyen an, m pa konn sa m ta bay pou m ta wè djaz mwen konsa. Tankou Klass avèk T-Vice. Klass ak T-Vice. Disiplin lakay moun yo, mesye. Disiplin lakay mesye yo. Everything on time. Jan yo ye sou sèn. Jan yo jwe. Sa yo, I don't know, m jis pa konn sa m ta bay. Pou djaz pa m nan konsa. Paske m ap gen yon djaz kanmenm, fò m gen yon band dèyè m, fò m fè sa m ap fè a. Ou konprann sa m vle di w? M gen Klass jan m di w lan, gen T-Vice, gen, w ap gade Pipo, mwen menm m ap oblije pale tou antanke m te kapab se yon chantè m ye, m ap pale w de Pipo k ap chante, bagay sa yo, mwen menm depi m konnen Klass antre nan biznis lan la, m ap swiv mesye yo, m ap swiv Pipo. M pa janm wè kòmsi m ta di w on bagay. Yo, se yon bagay anraje. W ap gade T-Vice ankò, w ap gade Roberto Martino. M pran Roberto kòm bèl egzanp mwen. Se yon bagay m pa janm pale de li. Men lè m vin kite pa jwe nan band ameriken yo m te konn ap jwe an. Paske m te konn fè anpil gig tou nan djaz reggae yo tou. M te konn fè anpil gig gita. Men lè m vin bon jan ap kanpe vrèman vre avèk djaz mwen nan Orlando. Lè m ap antre nan konpa vrèman, bon jan konpa dirèk lan pou m al fè de seri de bagay. Roberto se youn nan moun m te konn gade anpil, m te oblije al pran tan m pou m gade l. Paske lè m vini pou m al kòmanse chante avèk gita mwen nan men mwen, m te oblije al fè travay sa, e m te tonbe in love ansanm avèk misye nan gade misye, nan gade djaz lan, e pou jous jounen jodi an. Ou konprann? Si w swiv gita mwen, si w swiv tout kanpe m sur scène lè m te derape ak Klere, anpil moun ta sipoze di, kèt, oh, gade travay misye, ah, misye kanpe prèske menm jan ak Roberto, bagay sa yo. Paske m te gen gita m lè w wè m kenbe li, maestro, ti cheve m pa t long, bagay sa yo, ou konprann? Se te yon bagay anraje, paske m renmen mesye yo, disiplin ki lakay yo, se sa ke l ye.